Hello guys, byenveni ankò sou channel nou an, se zanmi pa w Michanda e Robens. Malerezman, mari mwen pa nan videyo a ansanm avèk mwen. Se mwen sèl mwen ki ap filme videyo sa, paske se yon videyo ki kapab di ki plis pou fi. Nou gen videyo ki nan menm sans lan ke mari m ka nan yo, men nou poko gen tan pou nou filme videyo sa yo. But, videyo aswè a se yon videyo ki trè senp. Men avan nou pase nan videyo a, n ap salye w, n ap di w Bondye beni w, Bondye fè w gras. Ou wè se sèvant lan ki la aswè a ansanm avèk ou. E mwen fè tout posibilite pou m te filme videyo sa nan kamera. But malerezman m ap filme nan telefòn mwen, si kalite a pa two bon, w a padone m paske mwen pa t prepare pou m filme videyo sa. Se pandan mwen pral travay, epi travay mwen gon ti pwoblèm. Epi yo di mwen y ap rele m lè pwoblèm nan fiks. Epi mari m soti, l kite m ansanm ak bebe, bebe ap dòmi. M di, why not? Poukisa mwen gon ti tan nan semèn nan, menm si e 30 minit, m pa konn konbyen tan l ap ye, poukisa m pa filme yon ti videyo? Lè m pran kamera, li di chaj. Mwen ploge l nan chaj. Men m di non, m pa vle rate ti tan sa, chak fwa pou m poste, pou m fè videyo sa, toujou gon pwoblèm. M ap reziye mwen. Ke l vle ou non, m ap fè l nan telefòn nan pou nou, ok? So, mwen pa genyen gwo limyè, bèl limyè yo deja. So, se sa k fè w ka wè kalite videyo a ka pa bèl, but sa ki enpòtan se tande sa m pral di yo, ok? So, nou p ap tèlman wè Abi nan videyo a paske li ap dòmi sou mwen la. Li, chak kou mwen mete l kouche, li leve. So, li plis comfortable sou mwen. Epi m chwazi kenbe l nan men paske pafwa timoun nan bezwen sa, so tout jounen m bizi, lè m jwenn ti chans lan. Epi l kòmanse independent, an vrèman endepandan, li pa vrèman rete nan men moun, paske li vrèman rale prèske mache. Li kenbe tout bagay kanpe nèt, kèlkeswa sa l ye a. Sa vin fè li pa twò sou nou ankò, sèlman lè l gen dòmi. Men mwen te mete l kouche, li fè 30 minit kouche, apre sa l leve, lè m al pran l, m wè l pa vle jwe. Epi m kenbe l nan men m, m wè ti dòmi ap pran li, m tou kenbe li, epi m ap tou filme videyo a pou ou. Se men l ki sou lestomak m la. L ap fè nou konnen l la, men de zye l fèmen. But guys, m deja fè twòp pale deja. M ap mande w abòne sou chanèl la. Byenveni a ou menm ki deja abòne e k ap gade nou kounye a la. Nou di w mèsi paske w pran ti tan w, pran san w pou fè sa. E m konnen w ap pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi ki poko abòne e ki poko konnen nou. Ok, nou gen yon pitit fi, kòm mwen toujou di sa. E mwen gen yon mari. E aswè a, ou wè m abiye tankou yon sèvant ki pral legliz. Paske cheve a pa fèt, men mwen gen ti bone ki match ansanm avèk Abi. Epi m prete pa ti bone a, epi m mete l. Abi di m tann li pou l met pa l la, men chak fwa l met pa l la, se pa lè m met pa m nan, so mwen jis chwazi met pa m nan aswè a, paske m wè l fè m byen, you know? Ebyen, ok guys, n ap pase nan videyo a. Nou p ap pèdi tan, ok? Videyo aswè a, se yon, kapab di, yon konsèy. Pou moun ki renmen mwen bay ti konsèy yo, gen anpil jèn ki renmen sa, mèsi. E videyo sa se videyo pa w li ye, ok? Mwen vin pale de yon foto mwen wè ki t ap sikile sou entènèt lan. Foto a te make yon fi ki ansent, epi yon fi ki ap bay tete, epi yon fi ki nan akouchman, kòmsi ki pral fè yon timoun. Epi nan foto a yo make kiyès, si m te gen foto a toujou m chèche l m pa ka jwenn li, m t ap mete l nan videyo a. Epi foto a di kiyès nan, non, kat bagay. Kiyès nan kat bagay sa yo ki pi difisil? Èske se pote timoun nan? Èske se doulè lan? Èske se pouse timoun nan? Oubyen èske se bay timoun nan tete? Epi, lè moun nan, yon zanmi m poste l sou, plizyè moun poste l, men gen yon zanmi m ki poste l sou estati WhatsApp, epi mwen reponn anba foto a. Epi li di mwen, m bezwen plis esplikasyon wi. Nan lè a m te tèlman bizi, mwen di l, ok, m ap ba w plis esplikasyon. Epi li di m fè yon videyo de sa pou mwen. M di, ebyen pa gen pwoblèm, m ap fè yon videyo de pou m pale de sa, ok? Pase mwen menm mwen pase nan li, menm si se yon sèl pitit mwen genyen, men gen anpil moun ki pa share eksperyans yo. Mwen menm m ap share eksperyans pa m ansanm avèk ou, menm si m p ap esplike w everything, paske l ap pran twòp tan, m p ap esplike w tout bagay, men m ap esplike w yon ti kal pou w kapab gen yon ide e konprann. Ok? So, Julie, m ap site non anba videyo sa, e m konnen w pral pataje videyo sa, paske se ou menm ki te mande m li. W ap pataje videyo avèk fanmi, zanmi, e m konnen w gen YouTube channel tou. So, yes, w ava fè sa pou mwen. Thank you so much. So, Julie, videyo sa se plis a ou menm e avèk yon moun ki anvi konnen menm sa yo ke w anvi konnen an paske w poko fè eksperyans lan. Ki youn nan sa yo ki pi difisil? Tankou m te di yo, se pote bebe a, antre nan doulè, moman doulè lan, pouse timoun nan e bay timoun nan tete. Ki youn nan 4 bagay sa yo ki pi difisil? Nou chak gen yon repons diferan. Nou chak ki gen pitit gen yon repons diferan. E menm ou menm ki pa gen pitit, ou ka gen yon ide de sa. Men se lè w nan li wa konprann. Sa k fè m di se lè w nan li, sorry Abi. Se nan li w ap konprann paske lè w nan li ou poko konn jan l ap ye pou ou. Paske tout kò moun diferan. Ok? So, men sèlman sa m ka di, tout difisil. Tout difisil. Sa pral depan nan ki nivo difisil la ye pou mwen e nan ki nivo difisil la ye pou ou. Ok? Fè timoun pa gen jwèt nan li. M pa kyè de sa moun pral di m, pote yon bebe pa gen jwèt nan sa. M pa kyè de sa moun pral di m, doulè yon bebe pa gen plezi nan sa, pa gen griyen dan nan sa. M pa kyè de sa moun pral di m, pouse yon timoun pa gen griyen dan. Ok, ou mèt yon moun renmen ri, tout renmen ri k genyen. Depi se nan nivo sa yo li ye, li pa gen griyen dan. E bay timoun nan tete osi, li pa osi fasil ke jan nou panse l la. Anpil moun pafwa sou entènèt la fè l parèt trè fasil. Mwen menm tou avan m te gen pitit mwen te panse l te fasil. M te panse l te fasil pou pote yon bebe, m te panse l te fasil pou fè timoun nan, m panse l te fasil pou ba l tete. But no. Li pa osi fasil, ok? Kounye a m pral detaye yo tou piti ba ou. E avan m kontinye m antre pi lwen nan videyo a, m ap fè w konnen ke si tout sa m pral di yo bezwen plis detay de yo menm, w ap fè m konnen nan kòmantè lan, epi m kapab fè yon videyo. Menm si se yon sèl moun ki mande m detay lan, m ap ba li l paske li enpòtan, ok? M konnen li enpòtan, se paske l vle konnen k fè l ap mande detay de li menm. Paske gen anpil nan nou menm ki pa share eksperyans nou. Nou moutre li fasil, li moutre tout bagay ok. Wi l fasil avèk Dye, men l pa fasil paske se lòm nou ye, kò nou, li pa fasil. Li son gwo, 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 gwo step. Lè yon moun renmen timoun li, l ap ancheri l, l ap dodinen l, l ap ba l love, l ap this, l ap that, se paske li pa t yon moman ki te fasil pou li, ok? So, premye pati a, se èske pote yon bebe fasil? Non. Ok? Non. Pote yon bebe pa fasil. Men, li gen tout step li pou chak moun. Li gen tout nimewo. Ka rive mwen menm, pou mwen menm, li pa t fasil ditou. Men gen moun, li t on ti jan. Gen yon lòt moun, li t on ti jan. Men pote yon bebe pa fasil nan tout sans. Li gen anpil faz nan li. Pote yon bebe, li pa fasil paske espirityèlman li gen faz li, e mantalman li gen faz li, fizikman li gen faz li, tout sa yo, ok, ou vrèman bezwen pale de tout si w ta vle detaye de li. Men m p ap rive nan tout sa yo. Sèlman sa m ap di w, mwen menm, m ap bay eksperyans pa m, li pa t fasil pou mwen. Mwen fè 9 mwa m ap vomi, 9 mwa m ap krache, 9 mwa mwen genyen, non, m pa t fè 9 mwa, m te gen 2 mwa avèk senti fè mal, 2 dènye mwa yo. Mwen te pote bebe pa m nan 38 semèn 3 jou, mwen te pote li. Epi, alò, prèske 9 mwa, men isit se semèn yo plis konte. Yo pa vrèman di 9 mwa, 8 mwa, 7 mwa, yo just di weeks, semèn. So, mwen te pote 38 semèn 3 jou. M pa t akouche nan dat yo te ban m pou m akouche a, m te akouche 2 semèn davans, nan davans avan dat yo te ban mwen an. Prèske 2 semèn, ok? So, mwen kapab di w li pa t fasil pou mwen. Chak jou m ap konte, chak minit, chak segond, m ap konte, m ap konte, m ap konte, because m pa ka tann ankò ki lè, ki jou, ki tan jou sa yo a rive pou m fè bebe. Paske l te difisil pou mwen. M pa ka pran sant manje, m pa ka dòmi. M fè 3 mwa m pa ka dòmi sou kabann paske for some reason kabann nan uncomfortable pou mwen menm. Mari m vire nan kabann nan m fache. Mood mwen, m gen pwoblèm avèk mood, kòmsi lè m di mood lan, kòmsi karaktè mwen. Anpil. M pa manje vyann pou 9 mwa. Mwen renmen vyann, men m pa t manje vyann pou 9 mwa. Menm pwason m pa t manje. Maladi m kòmanse nan pwason. M kòmanse vomi nan yon pwason m te manje. M gen tout kalite pwoblèm pandan m te ansent lan. Lè m di kalite pwoblèm, kòmsi tout ti defo ou konnen fanm ansent konn genyen, mwen genyen yo. Leve 2 zè di maten, m anvi manje, epi sa m ap manje a, m ka mande l epi m pa vle l, m te gen tout sa yo. So, li pa t fasil pou mwen menm, li pa t fasil pou mari m, li pa t fasil pou tout moun ki t ap viv bò kote m, paske mwen te toujou nan bezwen. E sa te fè m santi m mantalman m pa t bon, paske m te santi m pa enpòtan, m te santi m pa ka fè anyen pou tèt mwen, paske m se te yon moun ki te vrèman djanm, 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 ok? Men nan moman sa pa t gen djanm nan li, ok? M ka vomi 3, 4 fwa pandan jounen an, 5 fwa. M konn kontwole m vomi 5 fwa pandan jounen an, m pran sant mwen vomi, anything. So, se pou mwen mwen te fasil. Sa se pou mwen menm. Gen moun li pa konsa pou yo. Gen moun ki sèlman krache, gen moun ki sèlman vomi, gen moun ki sèlman pa ka pran sant konsa tou, gen moun ki sèlman pa ka manje kèk bagay. Gen moun tou, yo nan bed rest, yo fè tout 9 mwa sou kabann. Mwen m di Bondye mèsi m pa t konsa. Gen moun ki gen matris ba, ki fè tout 9 mwa sou kabann. So, tout moun gon pwoblèm. Se pa yon bagay ki fasil. Men ou pa bezwen pè. W ap reyisi l kanmenm. Menm si tout sa w tande m ap di yo, w ap toujou pa ka tann kilè w ap wè bebe. W ap toujou gon kè kontan an menm tan tou. W ap tris, w ap kontan. Ok, chak fwa w sonje moun sa k anndan vant ou an k ap grandi, yon human being k ap grandi anndan vant ou, w ap vrèman kontan. So, ou pa bezwen enkyete w, pa pè. E sa k fè anpil moun pa share eksperyans yo paske yo pè fè timoun. Ou pa bezwen pè, se yon bèl bagay li ye, ok? Apa m ap rejwi avèk demwazèl mwen an kounya? M pa pè ankò. E m pa pè fè yon dezyèm, onètman, m pa pè fè yon twazyèm. Si yon katriyèm vini, why not? M konnen w ap gen pwoblèm avèk sa, w ap di, oh my God, li vle tout pitit sa yo. Yes. Mwen vle plis ke yon, mwen vle plis ke de, e mwen vle plis ke twa. So, mwen vle kat pitit. Ke non Bondye beni. Si se sa l vle pou mwen, ke non l beni. Ok? So, dezyèm nan, èske doulè, moman doulè a, li fasil? Moman doulè a pa fasil, timoun. Mwen menm, mwen m bezwen fè yon videyo espesyal pou moman doulè a. M ta dwe fè yon videyo de chak. Men m ban nou l an gwo, epi si nou vle l detaye l, m a detaye l pou nou. Moman doulè sa yo rele labor pa fasil ditou. Oh! Sa m konnen m pase, malgre m pa t fè anpil tan nan doulè, mwen gen doulè nan zòn 1 è di maten, mwen akouche nan vandredi, mwen akouche nan samdi a 3 è di maten. Sa vle di m fè 24 èdtan nan doulè, 24 èdtan, men m pa wè tout, se l te tout tan sa. Sa aprè m vin kontwole l, m wè l rive 24 è de tan. Men mezanmi, bagay la te difisil. M rele manman m vin sove m. Tèlman m pa ka sipòte ankò. So, li te rèd. Men pou m esplike nou moman doulè a, se nan yon videyo pou m detaye l paske l ap twò long. Men sèl sa m konnen, tout moun pa gen menm doulè. Gen moun ki gen doulè cho. Gen moun ki gen doulè 4 èdtan li pouse timoun li. Gen moun nan ki gen doulè ki pa gentan rive lopital. Gen moun nan ki gen doulè, mwen menm m al lopital la 2 fwa. Paske premye fwa, mwen gen doulè, m ale lopital la, yo di m non, li twò bonè pou m retounen lakay. Dezyèm fwa, m vin pa ka sipòte, mwen retounen. Lè sa m nan 4 santimèt. Lè m vin pa ka sipòte, menm m ap mouri m nan 4 santimèt. So, sa se 2 fwa m ale lopital la nan 24 è de tan avan m fè bebe. So, tout moun pa menm, ok? Tout stage sa yo m ap di w la, sa pral depan de moun nan, men chak moun gen yon pati ki te pi difisil pou ou. Mwen menm pati pa m nan, ki te pi difisil pou mwen, se pati doulè lan. Mwen pa anvi, m santi si m lòt timoun mwen, si Bondye te ka fè m pase pati sa, m pa gen doulè, epi m just fè pitit mwen, m t ap kontan. Men, fò m pase nan li kanmenm, m ap reziye m, m ap pran li, you know, paske i vo. Lè w gade timoun nan, ou wè sa pa t anyen, ok? So, dezyèm, twazyèm pati a, se pouse timoun nan. Mwen menm m te gentan gen nan tèt mwen, manman m te toujou di m sa. Manman m di lè w rive lopital la, y ap pral di w pouse, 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 pouse. Y ap di w men kilè pou pouse, y ap di w men kilè pou kanpe, pa okipe yo. W ap okipe yo wi, men kòmsi lè doulè a, paske m te toujou ap mande manman m, kòman m ap fè konnen m gen pouse? Manman m di, èske lè w al nan twalèt ou pa konnen lè w gen twalèt? M di wi. Li di, men se menm bagay la. Lè se pouse a ki vini, w ap konnen lè w gen pouse a. W ap konnen kilè pou pouse. W ap konnen kilè pou. Ok, li dòmi nèt, mwen retire sison an nan bouch li. Lè l ap dòmi, m retire sison an nan bouch li. So, manman m di w ap konnen kilè pou pouse bebe a. Lè lè pouse a rive, just pouse l. Paske se Bondye ki fè li natirèl. E m te tande konsèy li vre. Lè m ale lopital lan, doktè yo ap di m lè, yo di m y ap di m lè pou m pouse. Oh, oh, m rive 9 santimèt, men, m te rive 8 santimèt, m potko, kòmsi, mwen potko, kòman yo konn di sa, kase lezo. Se doktè a k kase lezo mwen. Kòmsi dlo a ki anndan an, ba whatever, pou li koule. Doktè a k fè sa. Aprè yo fin fè sa, mezanmi, m vin pou m mouri ak doulè. Epi men m santi m gon ti pouse. M di yo m gen ti pouse. Yo di non, fò yo wè cheve bebe. M di m gen ti pouse, doktè a fè di non, fò yo wè cheve bebe avan ap parèt. M santi kò m ap ouvri, jan bagay la ye a. Fò m ta pran tan m esplike l. Epi vrèman vre, m di mis lan, èske w vle eseye ansanm avèk mwen? Li di m pa gen pwoblèm. Epi nou eseye 2 fwa. Si w te gad videyo sa, yo pa t vle m pran videyo. Paske kote m lopital m te akouche a nan moman kowona, se te sèl mari m ki te la. Dezyèmman, yo pa t vle moun filme. So, malgre nou pran ti kal tou lwen, men nou pa t ka filme tèlman, men m te poste l, ok? M regrèt de sa, m pa t vrèman ka filme l, men sa enpòtan pou mwen, menm si se yon ti kal li ye, m ap konprann li. Menm si ou menm ou pa ta konprann li, m te poste l sou chanèl lan. Epi, sorry. Epi, m eseye avèk nurse lan, epi li wè tèt bebe, li rele doktè. Li pa difisil pou mwen, paske m pa t pase anpil moman ap pouse. Lè m fin, m kwè m te ka se yon 15 minit ap pouse, men se pa 15 minit pouse, pouse vre. Premye 10 minit lan se practice miss lan fè avèk mwen. Li di m men kòman, men kòman, men kòman. Se 5 minit m fè avèk doktè a sèlman ni pou m pouse bebe a. M pa t fè anpil tan. Paske m te gentan cho, m gentan santi l, m ap repanse ak sa manman m te di m yo, kòman m ap santi m, m santi m egzakteman jan l te di m yo, pase m pouse. Malgre m te chire, li bon pou koute doktè a paske se premye pitit ou, ou poko konn jan pou fè bagay yo, ou ka chire. Ok? But, m te chire men malgre sa yo koud mwen, men malgre sa, m te pouse bebe m byen. M tèlman pouse bebe byen, doktè a di youn nan moun yo ki te la di, you need a pushing reward. Sa vle di m tèlman kòmsi pouse vit e byen. Paske mwen te vrèman byen rete, m kapab di. But, m te gade anpil YouTube videyo tou. So, onètman, mwen renmen, m pa renmen pouse a, men m pito fè pouse a 10 000 fwa ke m pase nan doulè ke m te pase pandan 24 è, pa 24 è de tan, pandan 22 a 23 è de tan. Pito mwen fè, m kapab di, pito m fè pitit la. Paske lè m fin pouse pitit lan, lè m ap pouse l lan, m just reziye m, m just di, you know what? Pitit la dwe fèt, lè a rive pou l fèt, why not? M just pa espire, m pouse van andedan m, epi m pouse bebe. M pouse yon premye fwa, m pouse yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, yo di m men tèt la ap soti, epi m kontinye pouse. Bebe soti. So, mwen pa t pè pou moman sa. Men pou gen pou moun, li difisil. Gen moun ki fè 1 è de tan, 2 è de tan ap pouse, yo pa janm ka wè tèt timoun nan, timoun nan pa janm ka soti jiskaske y antre nan sal operasyon avèk li. Tout sa toujou, ou pa gen anyen pou pè, paske se pa ou menm k ap deside, se Bondye k ap deside. Tout kò moun pa menm. Sa ka rive moun nan pa l la te konsa, epi pa w la pa konsa. So, sa se yon lòt istwa. Men m montre w ke, m vle montre w, sa m ap fè la, se m ap montre w diferans ki genyen antre chak pati yo. Ok? Epi a chak moun. Mwen menm m ap ba w eksperyans pa m mwen te fè. Ok? E m gen pou m ta pataje yo pi plis, kòmsi m ban nou yon story time, yon istwa de chak. Ok? Dènye a ki se alètman, ki se fè ti, bay timoun nan tete. Bay timoun nan tete, pou mwen menm m te panse it was gonna be the most beautiful thing in the world. Like, kòmsi pi bèl bagay, bay timoun nan tete. Guys, it was hard. Li te vrèman difisil. Premyèman, mwen potko gen lèt lopital la. Doktè a rete, y ap prije tete m paske m te gentan di m ap bay tete. Y ap prije tete m, tete m ap fè m mal. Y ap prije yo, yo fè jounen an m fè lopital, y ap prije tete m. Paske gon premye dlo jòn, oh my God, m bliye non an, m ap gentan chèche non an, si m ap fè yon lòt videyo de alètman pou m ka di nou. Paske gon premye dlo jòn yo di timoun nan dwe bre. Ok? Yo fè m ponpe. Yo ponpe manyèlman, yo ponpe elektwonikman. Apre sa, finalman, yo vin jwenn ti kal dlo jòn nan. Yo di li ka pran nenpòt 3 jou m ap bay dlo sa. Bay timoun nan. Li poko lèt la, men li pi bon pou timoun nan. Bay timoun nan. Oh my God, mwen fè sa yo di m fè yo. Men ti tete m fè m mal. Ok? La, l gentan kòmanse difisil mwen, epi m kòmanse stress. Lè m sou dezyèm jou, m poko wè lèt la vrèman. M di, oh my God, kòman m ap fè feed pitit mwen? Epi m wè moun y ap vini avèk bagay, y ap bay timoun nan, y ap bay pitit mwen bwè lèt. Men m te di m poko ap bay lèt, lòt lèt yo. Se tete m ap bay avan. Epi chak yo met tete a nan bouch ti pitit lan, li te vrèman kòmsi vle tete a depi l fèt yo mete l nan bouch li. Chak yo mete l, m wè l kòmanse souse, li fè kòlè. Epi doktè a di m se paske l manke jwenn enough, ase, pou l bwè k fè l fè kòlè lan. Epi m pran pasyans, de jou an jou, mezanmi manman m ban m manje. Lè m vin lakay la, yo ban m manje tout sa k egziste. M ale nan YouTube, mwen fè tout kalite rechèch. Bagay sa te vin pou l fè m fè postpartum depression. Sa vle di lè w fin akouche gon maladi, yon bagay konsa. Nou menm Ayisyen nou pa tèlman konnen l, but gon maladi konsa w ka fè paske w stress, ok? So, bagay sa te vle fè m fè stress paske m wè lèt la pa ka vini. Tout sa manman m fè papay. Yo di m, men sa pou m fè, men sa pou m fè, men sa pou m fè. Konn Ayisyen gen remèd. Mwen fè tout. Tout kò moun pa menm, yo pa janm travay pou mwen. On bagay mwen te vin jwenn ki travay pou mwen te expensive, men l te travay. Li gen dlo kokoy nan yon ji, m al sou Instagram mari m, epi pandan m ap pase moute, m ap gade bèl ti bebe, m ap gade bay alètman, epi m wè on moun k ap di men kòman l pa t gen lèt, men kisa k te ede l. Epi m di ban m bay on try. M wè l premye fwa m pa achte l, dezyèm fwa m pa achte l, m di l twò chè. Twazyèm fwa m klike sou link lan, m ale m òdè li. Enben se bagay sa k te vin fè m gen lèt jiskaske m te ponpe lèt mete nan frijidè, nan frizè. M te mete lèt nan frizè pou pitit mwen. You know? Men m te try tout bagay ayisyen yo, yo pa t travay pou mwen. Tout sa ayisyen konn fè lè yo Ayiti, yo pa t travay pou mwen, yo pa t vle ban m lèt, ok? Pou m moutre w kòman alètman difisil. Non sèlman sa tou, Pwent tete m vin, lè bebe vin ap brè lèt nan tete a menm, pwent tete m epi w vin ap ponpe, li vin tou wouj, li vin koupe. Gen moun ki konn di pa yo konn ap fè san. Chak timoun nan pran tete yo vle rele anmwe, tèlman l fò mal. E yo di se bouch timoun nan pou geri tete sa ankò. Oh my God! Men ou menm ki anvi bay timoun nan tete, ou pa gen chwa. Maten, lajounen, lannwit, tete a. Bagay la fò mal wap bay. Gen defwa se zòtèy mwen m peze atè pou m bal tete. Men se pa tout moun ki fè alètman, ok? Se pa tout moun ki fè alètman. Se pa yon bagay ki grav li ye. Ou vle fè l, se chwa w, fè l. Ou pa vle fè l tou, se chwa w. But se yon bon bagay li ye pou timoun nan. Mwen menm, youn nan rezon ki fè m te chwazi fè l, se paske depi lè mwen te ansent lan, mwen te gen yon doktè nwa. Li te toujou konseye m. Li di m se pi best bagay, Michanda, bay pitit ou tete, bay pitit ou tete. Depi Bondye ba w sante, m ba w anpil sante, bay pitit ou tete, ok. Li te konseye m sa, se yon moun nwa li ye, epi li di m li konnen nasyon ayisyen nou an, nou renmen bay timoun tete, li di se pi bèl bagay pou timoun nan, ba li l mezi w ka ba li l, si se yon mwa ba li l, si te 2 mwa w ka ba li l, men pa di ou p ap ba li l menm. Mwen te tande l, e vrèman vre, se te yon bagay mwen te toujou vle fè, m pa konn poukisa pou m pa fè l, manman m te fè l, tout paran m te fè l, you know, m pa konn poukisa m pa fè l. Epi mwen nan yon gran peyi kote m ap manje, you know, m ka fè l. So mwen te eseye fè l, epi l te travay jiska 6 mwa, jiskaske m te gen lèt nan frizè, mwen ba l bebe, m te fè 6 mwa ap ba l tete. Se paske m vin retounen travay, bagay yo te vin too much pou mwen, w ap travay, w ap bay timoun tete, se sa k fè m te vin kanpe l avèk, m te gen moun ki chè a mwen menm ki te mouri ane a, ki te anpil sezisman. Manman m te vin di m sa, m te vin di sa, toutan ke m al ba l pitit lan maladi nan kesyon sezi, sezi detanzantan, pastè m te di m sa, just kanpe lèt lan, paske l p ap bon ni pou mwen, l p ap bon ni pou timoun nan si m ap plede pran sezisman konsa. But li te difisil. Sa vle di ke antre 4 bagay sa yo, mwen gen 2 m pi renmen nan yo. Premye sa m pi renmen an se just pouse pitit lan. Pouse pitit lan pa difisil pou mwen. Ok, sa se pou mwen menm. M pito pouse yon timoun. Dezyèm nan, m pito ba l tete. Men kòmsi kesyon pou m pase moman e pote 9 mwa nan vant sa. Epi, non sèlman 9 mwa nan vant lan, lè fini pou mwen ankò, al pran doulè sa ankò. No, li difisil. But, fò nou pase nan tou le 4. Alò, gen pati ou ka pa pran. Moun ki fè sezaryèn pa pase nan moman doulè la. Yo just schedule sezaryèn yo, yo fè sezaryèn, yo fini. Moun ki pa bay timoun nan tete pa pase nan tout bagay sa yo m ap di w la, kesyon mizè w pase, lajan m depanse pou lèt, pou lèt mwen vini, m depanse anpil kòb, gen bonbon pou m manje, gen sòt de ji pou m bwè, tout sa yo, gen bagay pou m achte pou bouch tete mwen, si nou ta vle, m ka moutre nou tout sa, tout sa m te bwè, tout sa m te manje, m ka moutre nou yo, epi tout sa m te itilize pou tete m te vin geri, pou m te gen soulajman avèk yo, m ka moutre nou yo nan videyo m ap fè si w bezwen, si l enpòtan pou ou. Ou ka achte yo, ou ka eseye yo, ok? Paske ou pa janm konnen si w pa bezwen yo nan lavi. So guys, m panse m pale anpil, men m ban nou an gwo tout detay de 4 bagay sa yo, ok Julie? Mwen ba ou an gwo detay de 4 bagay sa yo. Ou pa bezwen pè youn nan yo. Paske tout kò moun pa menm, tout òmòn moun pa menm, tout moun diferan, ok? Sa m pase, se pa sa w ap pase. Jan m te fè pitit, se pa konsa w ap fè pitit pa w, ok? Tout eksperyans diferan. Pa koute yon moun k ap vini kote w vin di w konsa, oh wi, e men kòman fè pitit yo, wi, men kòman bay tete, men kòman. Wi, l ka di w sa, men sa, toujou met nan tèt ou sa se eksperyans pa w, men se pa eksperyans pa m, paske tout moun diferan, ok? Mwen menm, mwen ba w eksperyans pa m, epi m pataje l ansanm avè w, epi w a panse de sa. Epi, eksperyans pa w, just konnen l ap difisil, ou pa bezwen, l ap diferan, sorry, l ap diferan, pa difisil, padon. L ap diferan, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, l ap diferan, li p ap menm jan avèk pa tout moun. Ka gen kèk bagay ki komen, men sa pa vle di tout ap menm jan. Ok? M panse se la m ap kanpe avèk ti videyo a, paske Abi kòmanse gen pwa, men m fè m mal, epi m dwe back to work. M pral tcheke. Si travay la ekri m deja, paske y ap email mwen oubyen y ap sone m, m pral tcheke sa pou m kapab back to work, ok? I love you guys so so much. Bondye ansanm avèk ou. Kòm mwen di ou deja, nenpòt sa w ta bezwen konn anplis nan videyo sa, fè m konnen. Bagay mwen te itilize ni lè m t ansent, bagay mwen ki te ede mwen, bagay mwen te itilize ni lè mwen t ap akouche, bagay mwen te itilize ni lè m t ap bay tete, mwen ka ede w avèk sa yo. Mwen gen tout la kòm egzanp, tout sa yo mwen ka ede w, ok? Bye bye!.